Salut, salut, bonswa ak tout moun, kòman nou ye? Non pa m se JJS, pou moun ki pat konnen yo. Bon, byen petèt nou te konn abitye wè foto sa, ebyen petèt se pou la premyè fwa. Mwen vini avèk yon pwogram pou nou, pwogram nan ki se pou Android ou iOS, espesyalmente telefòn iPhone yo, ok? E nou konnen ke n ap viv nan yon mond, mond lan vrèman avanse. E byen petèt gen dwa gen anpil moun tou, so lespri yo pa tèlman avanse nan sa k rele teknoloji telefòn, e yo pa gen moun ki pa menm konnen si gon kòd ki moute sou telefòn nan, yo mete l, kòman pou yo retire menm yon patwòn. Tankou lè yo di patwòn nan, tankou bay slide pou retire e lè telefòn nan verouye. Gen moun ki pa menm konn kòman pou yo retire l. Dakò? So, nou pa vin avèk anpil, nou vin avèk yon ti bagay tou piti pou nou anrichi konesans pou tout moun ki sou paj JJS Production 509 depi sou Facebook ou YouTube. E make sure tou pou nou ale follow paj YouTube mwen an tou. So, m ap toujou lage bèl ti videyo pou nou. Ann ale. E sa mwen vini avèk pou nou jodi an, ki se konn kòman, e espesyalmente sa m pral di nou an, se pou telefòn Samsung yo ye. Lè w gen yon telefòn Samsung nan men w, kèlkeswa Galaxy li ye a, ou bezwen fè telefòn nan dire, batri an kenbe plis chaj, e sa m pral di w lan, li p ap kraze motè telefòn nan, li p ap fè l anyen. Telefòn ou ap toujou rete nòmal kòman jan l te ye a, jan w t achte l nan tienda èvèk ou te achte l lan. Ok? E si w bezwen batri telefòn ou kenbe chaj anpil, w ap annik parèt, w ap annik ouvè telefòn ou ekran an, w ap annik ale la. Lè w rive la, w ap annik fè etwal, w ap fè dyèz 02 28 dyèz. Lè w rive la, w ap annik fè quick start. W ap klike l, epi w ap peze OK. Lè l fin fè sa, epi ou sote sou li. Depi w wè ekran telefòn nan etèn, ou retounen sou li ankò, ou retire kò w. Epi, tèt frèt. Se gade w ap gade, w ap wè telefòn ou ap dire nenpòt 2, 3, 4 jou, sa pral pwomèt te gen anpil aplikasyon sou li, l ap kapab di w nonb de tan li ta dwe dire a, ok. E mwen panse ke mwen toujou gen yon pakèt bèl ti videyo m toujou ap fè, e m gen plis bagay m ap vin avè pou nou pi devan toujou. So make sure pou n ale swiv mwen sou Facebook ki se JJS Production 509, epi ale sou kont YouTube mwen an ki se JJS Production 509 Official, Haiti Official la. Se la pou nou ale, pou nou ale e enskri avèk chanèl nou an, ok? So mèsi anpil tout moun, n ap rewè pou yon lòt videyo ankò, dakò? Bye bye ak tout moun. Mèsi anpil, love you.